gen la mesye? Ann poze n trankil wi. Mwen nou kanpe la nou pa pale menm. Fè lakay pa bon menm. Se ti moun sa kenbe pou 25 lan. 25 lan gentan pase bòs. Ah. Bay, bay. Bay, yon sèl ti pwogram de garizon la. Ou sa bay pa twò nòmal menm, menm. Monchè lakay m te chita, pa t gen way non, pa gen bwas. Bòs! M fou nan lari a bòs pou m jwenn yon ti fanm soti m pa ka jwenn non. Ah non, mwen pase m santi bay nan fas la, m pa tann lòt non. Bro, konnen m ap gad mwen si m te ka gentan prepare pou 31 an la men. M ap lakay m pi rèd wi men. Pa gen bwas nan lè la. 31 se san m ap fè pi mal, mal. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. M wè fanm vin difisil kounya nèg. E si. Endo gen bwas pa difisil non papa. Se bwas la tout bagay la wi. An mesye mwen, on travay mwen tcheke ou konnen m pa ka twò rete. Kote sa nèg? On ti bat kò ye monchè. Oblije pale anpil. Mwen okipe misye. M pa kanpe nan baz pa nèg sa, nèg sa yo djòlè twòp nèg. Ah, mwen m de m wè nèg yon kote men m pa anvi rete tou men. Kòm misye gentan di m ale m byen kontan men. Sa ye konsa wi bro. Ah, nèg sa m pa nan kanpe pale ansanm avè w menm. Pa pale twòp. Ah men, piti sa djòlè twòp nèg, m pa nan kòmsi pou se nan baz ak misye bro. Si misye pale nèg. Ah. Se yon bagay grav papa. M sezi. Ya mesye, mesye. Pako sa gen la? Pako la poze men. Yo, poze men. Yo, mesye, m vin nan baz la m touye nou. M pa t ka tann, m pa t ka tann pou m te rive la non men. Monchè, m byen kontan w vini la tou. Sa, depi n piti wi nèg, nou grandi ansanm bòs. Ou Misye byen devlope. Men sa k rele bab la. Gade, yo, ou wè misye men, lè misye ap gòze, m ta fout misye gwo zo kou. Ba misye remèt, si w remèt pou y achte pou bab sa, li pa janm chèche. Sa, m nan mesye a ke n ap pale. Wè pa m lan? Wè pa m lan? Ann pale serye Pako. Kilè bab yo ap pouse menm? Kòman ke, bon, m byen pa poze kilè bab m ap pouse. Ou gentan wè lè Jezi fini bab yo ap pouse. Pa fè sa monchè, pa fè sa monchè. Pa fè sa monchè. Ou pa fè sa monchè. Pale verite monchè, pale verite, pale verite. Mwen vèt sa pou mwen menm. Bon, men misye nan machann mesye. Age la men. Age la machann. Ya, oh, poze mesye. Nou poze. Ou gen pou vann la, m te dwa pou mennen w ba Ah, monchè, m genyen pou nèg ki pa gen bab yo, paske m wè pwoblèm ti mesye yo. Mwen wè m pa t genyen, m gon ti bagay m itilize, m ap vann. Misye ap mete chache Snel monchè, Snel pa gen bab menm. Yo, si w achte nan konbyen jou ou panse bab la ka pouse? Monchè, yon semèn. Bon, ou wè nan 2 jou m pase yi gade, ou wè m pa gen anpil, m itilize. Yo, misye ap chache Snel menm. Gade, mesye, mesye, gade, pa panse se pou sa n ap, se pou sa n ap. Pako, pako pa bezwen pale anpil. Ou wè misye, ban m di w, misye, misye ta vann yon medikaman ba li deja pou bab la. M te itilize ladan menm. Mesye, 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 pa panse se sa n ap di a ki fè m ap achte. Sa te plen. Yo, men m mwen non. Yon ti bagay m rete, yon ti bagay m rete. Si n ap pran, di m si n ap pran. Mesye, pa panse se pou sa nou di a ki fè m chwazi. Men mwen pou men ye men. Monchè, depi m jwenn yon 30 dola, m ap lage. Li pa anpil, yon ti bagay ki rete. Li pa chè men. Ou kache pako. Y ap sèvi pou ou men. Y ap sèvi ou men. E pa kapòt li ye. L ap sèvi ou men. Ou kache sa men. Yon ti bagay la m ap. Li bon men, li bon. Li pa anpil. Ya. Di sa k rete, men li. Oh, yo! Lè m nan twalèt, m pa jwenn papye misye boudan m. Sa ke misye boudan m. Lè konsa boudan m t ap gentan dread wi.